Bonjou tout moun, sa k pase? Non mwen se Marilyn e m ap di nou byenveni sou chanèl mwen ankò yon fwa. Jodi a mwen pote yon lòt videyo pou nou. M espere nou tout anfòm. Donk, videyo jodi a se de opinyon ki pa trè popilè nan kominote ayisyèn nan. E se de bagay ke moun panse, bon, pa tout moun, byen antandi, kèlke Ayisyen panse, men ke tout moun pa vle admèt. Donk, sa se sijè videyo jodi a. Donk, se de sa nou pral pale jodi a. Donk, rete ansanm avè m, epi n ap kontinye. Alright, donk, premye opinyon jodi a. Family is not everything. No. Fanmi pa tout bagay. M ka konprann kòmsi pou gen de moun kote fanmi yo se tout bagay pou yo, fanmi yo ede yo dan de moman ki kòmsi ki te pli difisil nan lavi yo. Donk, wi, m ka konprann sa. Men, nan yon ka jeneral, fanmi pa tout bagay. Paske dèfwa ou ka jwenn de zanmi, ou ka jwenn menm de enkoni ki vrèman fè de bagay kòmsi ki kle nan lavi ou, ke menm pwòp fanmi ou pa t ka ede w, oubyen menm pwòp fanmi ou te abandone w nan moman sa yo. Donk, sa se yon opinyon ke m konnen gen anpil moun ki pataje, men yo pa di l out loud. Men, sa se yon bagay ke mwen vrèman kwè ladan l, ke non, fanmi pa tout bagay. Fanmi pa tout bagay. Nimewo 2. Respect goes both ways. Jan w tande l la. Menm jan, nan fanmi ayisyèn, ou ka toujou tande kesyon, ou pa gad granmoun nan zye, ou pa riposte lè granmoun ap pale, ou sipoze fè sa granmoun di w, karyè ke w chwazi pou w se li menm pou w chwazi. No. Respè ke w mande timoun nan pou l ba ou, oubyen jèn moun oubyen adolesan pou l ba ou, ou sipoze bay menm respè a tou. Donk, nan fanmi ayisyèn, m ka di ke gen ti pwoblèm sa a, kote ke paran toujou ap egzije respè, men yo menm yo pa janm bay timoun yo respè. Yo pa tande yo non plis. Donk, sa se yon lòt opinyon ke m konnen ke pakèt moun panse l, men yo p ap di l. Nimewo 3. Education is not everything. Again, edikasyon pa tout bagay. M konnen ke wi, edikasyon pèmèt ou ale lwen. Si w ale nan lekòl primè, ou ale nan high school, ou ale nan inivèsite, li ka ede w nan tout bagay, li ka ede w nan plizyè bagay, se vrè. Men an menm tan tou, edikasyon pa vle di ke w oblije reyisi. Jis paske ou gen diplòm high school ou, oubyen ou gen diplòm inivèsite, pa vle di ke w ap reyisi nan lavi. E lòt bagay nan se ke Ayiti, paran ayisyen ta sipoze, apa de ale lekòl, ki vrèman bon, wi, yo ta sipoze tou ensiste oubyen ede, ensite timoun yo tou pou yo antreprann, pou yo panse a de choz ke yo renmen, ke yo anvi fè. Pa sèlman al lekòl pou m vin yon doktè, al lekòl pou m vin yon enjenyè, tandiske timoun nan pa gen jèn nan, li pa gen nan lakay li. Li sèlman ap fè l pou l fè w plezi, li sèlman ap fè l paske se sa ou mande l pou l fè. Donk, m twouve ke antanke paran, ou ta sipoze swiv timoun nan e wè sa l renmen, oubyen tande timoun nan tou pou wè kisa ke li enterese ansanm avè l, e menm jan pouse l pou al lekòl la, pouse l kòmsi nan sa ke li renmen tou. Donk, n ap pase a nimewo 4 lan kounye a. Nimewo 4, Ayisyen twò relijye nan mon gou. Twò relijye. Yo kwè nan relijyon anpil, yo kwè nan ale legliz anpil. Yon bagay yo pa konprann se ke legliz p ap sove w. Legliz p ap sove w e legliz p ap ede w a 100%. M konprann ke ou sipoze gen yon bagay ke ou kwè ladan l, men an menm tan tou, m konnen gen de moun Jezi, se tout sa yo panse. Legliz maten, midi e swa, se voye timoun lekòl, rantre lakay ou epi al legliz. Men, yo pa fè anyen kòmsi pou ede tèt yo soti nan seri de sitiyasyon. Donk, nan sans sa, mwen kwè ke yo ta sipoze fè yon ti chita, yon ti chita kòmsi gade kisa yo ka fè pou yo retire tèt yo nan kèlke sitiyasyon. E m pa di pou yo kanpe legliz, men legliz p ap sove w, legliz pa ka ede w nan tout bagay. Donk, panse a sa. Nimewo 5. Gen yon travay, marye, gen yon pitit, pa, those are not accomplishments. They're not. Sa pa vle di ke ou rive nan lavi. Vrèman pa. Ou ka ap travay. Pa gen pwoblèm pou w ap travay. Ou ka ap travay nan yon bagay ke ou pa renmen, ou fè tout vi w ladan l, w ap travay ladan l, men ou pa janm renmen l. E ou sèlman ale paske ou bezwen touche, ou bezwen peye limyè, dlo, ou bezwen peye kay, bay pitit ou manje e tou. Men, an tèm de ou santi ke w ap pote yon bagay kòmsi nan mond lan, ou santi ke w akonpli ou menm nan ou menm pou tèt ou, pa a 100%. Jis paske w marye pa vle di ke lavi an, like, that's it, tout bagay kòmsi ap byen mache. Jis paske w gen yon timoun tou pa vle di ke, ok, m gen travay, m gen madanm, m gen pitit, donk m reyisi. Non. Wi, y ap reyisi pou sètèn pèsòn, men reyisit sa antanke reyisit, li pa reyisit pou tout moun. E m twouve ke nou sipoze konprann sa. Pa gen menm fòmil de reyisit pou tout moun. Ok? Apa sa, nimewo 6, yon bagay ke m twouve anpil. Paran ayisyen pa konn renmen. Bon, pale kòmsi mennaj yo, mari yo, nan se sans lan, non. Men paran ayisyen pa konn renmen pitit yo. Yo pa konn kijan pou yo montre lanmou pou pitit yo. Yo pa konn kijan pou yo ede pitit yo nan yon seri de bagay ke yo te gen ap travèse, ann di depresyon oubyen jan yo santi yo sou anndan. E li difisil kòmsi pou yon paran ayisyen kòmsi di w li renmen w oubyen ke li mande w padon pou yon bagay ke li fè, ke li konnen kòmsi ki pa nòmal. Olye li mande w padon la pito fè w mande l padon li menm. Donk ki vrèman pa bon, selon mwen. Antanke paran, si w fè yon bagay ki mal, si w fè yon bagay kòmsi ki pa kòrèk, ou sipoze ka mande timoun nan padon. E ou sipoze ka di l ou renmen l tou. Donk, m sipoze ke yo ta sipoze travay sou sa. Antanke granmoun. Nou sipoze ka di timoun nou ke nou renmen yo. Ok, oubyen ke nou fè yon erè. Alright? Pwen nimewo 7. M kwè. M pa fin si. Pwen nimewo 7, Etazini pa paradi. Moun ki konprann yo konprann e y ap dakò avèk statement sa. Etazini pa paradi e Repiblik Dominikèn pa lanfè. Paske si l te lanfè, nou pa t ap voye pitit nou la. Ok? Donk, nimewo 9. Bourik fè pitit pou do l poze. Jezi. M di nou pa kache di nou, franchman. Chak lè m tande ekspresyon sa, m santi tout plim sou do m leve. Paske l pa oblije konsa. Si w te santi w prè pou fè yon timoun, ou sipoze prè tou pou prepare w a tout sa kòmsi ki vini aprè. Ou pa ka ap konte sou yon timoun ki fèk fèt la jodi an, ki fèk vin ap vin nan mond lan, epi kòmsi pou ap mete tout chay sa yo sou do l. Se li menm ki pou degaje l ba w yon kay, se li menm ki pou degaje l ba w yon machin, se li menm ki pou degaje l peye pou tout bagay. Non, ou te la sou tè a deja. Alright? Ou te la sou tè a deja. E si w te ka deside gen yon timoun, ou te sipoze prepare w pou fiti li. M gen dwa konprann ke ou pa ta ka prepare kòmsi tout bagay pou les 20 ans à venir, men an menm tan tou, se pa timoun nan kòmsi pou ret tann ki pou leve w atè a. Non. Ou te sipoze kite yon bagay la pou li, e li menm, avèk sa li menm li pote kòm kontribisyon, ka ede fanmiy lan pwogrese e ka ede non fanmiy lan rete. Men nou pa ka lage tout chay lan sou do timoun nan. Paske kisa k ap pase? Manman w te di menm bagay lan tou, kounye a w di menm bagay lan pou mwen tou. Kounye a mwen m pral di menm bagay lan pou pitit mwen. Nou p ap janm avanse. Ok? Nimewo 10. Timoun gen dwa. Timoun gen dwa pou panse, timoun gen dwa pou chwazi yon seri de bagay kòmsi nan vi yo. Sa yo ta vle fè, sa yo ta vle vin demen, ki pa baze sou sa ou menm ou chwazi pou yo. Timoun gen dwa sa. Timoun gen dwa tou pou li difere ansanm avè w. Si opinyon timoun nan diferan de pa w la, pa oblije di ke opinyon an pa bon. Ok? Donk, m santi ke nan sans sa nou pa panse a timoun nan twòp, tout sa nou di bon, tandiske se pa vre. Alright? Dènye pou jodi a, se kite timoun yo chwazi. Kite moun yo chwazi. Ok? Paske ou menm ou fè erè pa w nan lavi w. Donk, m pa di ke tout sa timoun nan pral chwazi pral bon, men ou sipoze la antanke paran pou ede l si l ta fè yon erè kèlkonk, ok, pou la pou ede l korije sa. Men pa sèlman voye l ale jis paske li fè yon erè oubyen l te chwazi fè sa pou tèt li oubyen l te deside sa, se sa l te vle. Donk, pou rezon sa, that's it. Kòm li te chwazi fè sa, donk that's it. No. Alright? Donk, pou nouvèl ane 2020 sa k ap vini an, m ta byen renmen ke videyo sa ede nou un petit peu, ede paran nou un petit peu, pou konprann ke se pa sèl opinyon pa yo ki konte, e yo ta sipoze kòmanse tande jenès la un peu plus, e korije lè gen pou korije, e ede lè gen pou ede. Donk, nan moman sa, se plis yon moman de refleksyon. Pou mwen, desanm, kòmsi Nowèl, se pa moman ke mwen menm mwen fete, ni achte kado, ni fè jan de bagay sa yo, men se moman kòmsi pou reflechi, pou wè kisa w ka fè mye nan lavi w, e ede tèt ou, paske tèt ou enpòtan, ede tèt ou e ede lòt moun aprann e konprann yon seri de bagay ke petèt yo ta pa konnen avan. Alright? Donk, sur ce, mwen di nou mèsi ankò yon fwa paske nou te gade videyo a. E n ap wè yon pwochèn fwa. Dakò? Au revoir. Bisous, bisous.